Breken, konbyen gòl w ap fè jodi a? De gòl, chè. De gòl? M gen de gòl nan pye m la. Ok. Ou sòti yon mizik ansanm avèk Watson G ki rele Ballin'. Ballin', n ap ballin'. Wi, pale nou enpe de mizik sa, ki kote ou wè eksperyans yo ansanm avèk fanatik ou yo. Ale sou YouTube, tout moun ki poko tande mizik lan. Rele N ap Ballin' featuring Watson G epi LPA Papa G. N ap ballin' every day, ballin' every night, ballin' everywhere, n ap jwi lavi san fè erè. Breken on min, konn sa l ye deja. Lè ou pral jwe yon match, kijan ou prepare tèt ou mantalman? Enben, nou deja la, nou fò deja. Nou foutbolè depi a 2 zan. Ou konprann? Depi 2 zan, n ap jwe boul. AS nou pral bay anpil boul. Pou 2026 la, ki pwojè ou gen pou fanatik yo? Anpil. Nou poko ka di kisa l ye, men nou gen mizik la. Si n ap di n ap fè albòm, nou ka leve demen se vle vin lage yon albòm. Nou lage tout mizik. Enben, ok. Ki mesaj w ap kite pou fanatik yo? Al swiv mwen tout kote. Epi n ap tann nou 24 me, o Kap Ayisyen nan Pak Sen Viktò, e pa sa? Epi n ap tann tout moun. Epi la m gen avè m Baby Boss. Alèz. Alèz, pa enpè. Alèz.